Yo, ti baz. Zanmi, vin pale w. Vin pale w. Kèt. Anpil fwa, gen anpil moun ki di Ayiti pa gen espwa. Yon timoun konsa, ki avèk yon nivo nan do l. M wè piti, depi byen lontan m ap swiv la, m wè piti sa, m ap swiv li dèyè moto a, m ap swiv li. E m di kèt fò m kanpe pou m fè yon pale a misye, pou m konn sa misye, kote l prale nan lè sa. Frè m, kòman w ye? Trè byen wi. E ou menm? M anfòm. Ki kote w prale granm maten sa, nivo nan do w ak valiz sou ti bekàn ou? Yo, depi bò komisarya m ap swiv ou. Ou te wè m ap swiv ou? Wi, m te wè w ap swiv mwen. Ou te wè m ap swiv ou, men ou pa t konn anyen, ou pa t konn poukisa? Non, m pa t konn poukisa. Fè yon ti pale avè nou. E m fè w sin plizyè fwa, m wè w gade, m wè w ale, ou te pè? Non, m pa t pè. Men poukisa w pa t vle kanpe pale avè m? Non, m wè w sou moto, men m a bekàn. M sou moto, misye li menm la bekàn, e bon, m te pi devan. Ey, fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ki kote w prale granm maten sa, m wè w avèk yon nivo nan do, ou sou ti bekàn ou, valiz. Kote w prale granm maten sa? M al nan pratik, mwen nan yon metye, nan karelaj. M al nan pratik jodi a la. Ou nan metye karelaj, jodi a la ou pral nan pratik. Wi. E ki laj ou gen menn? Mwen gen 16 an. Ou gen 16 an. Ou lekòl klasik? Wi. Oh. Ou lekòl klasik, ou nan metye karelaj, ou pral nan pratik. Ban m yon ti esplikasyon de sa menn. Non, e pou vakans an m te pran yon ti metye, yon ti metye m te pran pou te ka itil mwen ak fanmi m, ak manman m. Zanmi, di m, èske si yon nèg, si yon moun aktyèlman la gen yon douch l ap fè, li ta vle poze ti seramik ladan, èske w ka poze l pou li? Wi. Men èske w fè ti eksperyans deja? Kòm ou prale nan pratik kounye a, ou di m ou lekòl klasik, nan ki klas ou ye? Mwen sot konpoze nevyèm, m pral fè NS 1. Ou sot konpoze nevyèm, ou pral fè NS 1. Ou pase? Wi. Konbyen pwen ou fè? Mwen 898. 898 sou? 1600. 898 sou 1600. Kòman ou rele menn? Sidney Stanley. Silney Stanley. Ou se moun Okay? Wi. Ki kote ou abite nan Okay? Dèyè Fò. Dèyè Fò. E konbyen tan metye sa ap dire? 3 mwa. Pou pandan 3 mwa, w al aprann poze seramik, tou sa, jis pou kapab itil tèt ou avan w tèmine lekòl. Wi. Men kiyès ki te met ide sa nan tèt ou? Pa t gen moun ki te met ide a, sèl mwen menm ki te wè sa pou kò m. Ou nèk rete w wè l enpòtan pou kò w, epi men kiyès ki peye lekòl la pou ou? E papa m ki peye l. Papa m se enjenyè. Papa w se enjenyè. Men, kèt, èske papa w santi l kontan lè l wè w pral aprann metye sa a? Wi, li kontan. Se prèske li menm ki fè m ale epi l peye l. Ya, papa w peye lekòl la pou ou? Wi. Epi, e manman w, kisa manman w di? Kòm manman w gen dwa di, a, ou piti, manman w pa konn di w twò piti pou al aprann metye, epi ou twò piti tou pou nan poze seramik, tou sa? Non, manman m p ap di m sa. Manman m te plis ankouraje m. Ou espere ke lè w fin, bon, kòm nou konnen peyi Dayiti se yon peyi tèt chaje l ye, pa gen travay, epi yo pral wè w twò piti, yo pral di w gen dwa pa ka fè l. Èske w espere ke lè w fin aprann metye sa a, w ap gen posiblite pou travay? Wi, mwen, lekòl la te fè batch pou mwen. Li te fè batch, li di, e foto a l ap fin mete pou mwen, e m ap vin pran batch la nan direksyon. Ok, raple m non w ankò. Sidney Jean Stanley. Sidney Jean Stanley, yon adolesan de 16 an ki sot konpoze nevyèm, ki pral fè NS 1, e kounya li menm li pral fè NS 1, kounya l ap aprann metye. Waw! Èske avèk jès, avèk aksyon Silney a nou pa wè Ayiti gen espwa? E pandansetan tou kite m di nou, gon pakèt gwo moun, gon pakèt granmoun ki gen 20, 25 an, 26 an, ki tèmine lekòl, ki pa chwazi al aprann yon metye. Mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la a, lè ke m t ap fè twazyèm, alepòk se te twazyèm, lè sa a, m ap fè twazyèm, m al travay, epi m al aprann plonbri. E m kapab di, depi lè ke mwen menm m ap grandi jis jounen jodi a, se plonbri ke mwen menm m ap travay. Pandan ke m al Chili, m fè 4 an 3 mwa ap travay nan yon konpayi plonbri nan peyi Chili. Jodi a se yon fyète mwen. Frè pa m, mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m te aprann poze seramik tou. Men m pa fè l paske m pa tèlman renmen l. Mwen menm tou, lè m te nan twazyèm, alepòk an 2011, m te aprann plonbri. E m ka di, felisitasyon pitit gason m, Sidney man, felisitasyon, kenbe la, kenbe fèm pa moli. Ok, mèsi. E kisa w ap di ansanm avèk tout jèn aktyèlman la a, byen petèt ki fin konpoze, ki gen dwa pa ka kontinye etid klasik yo, ki fin fè filo, e ki pako ka al aprann yon pwofesyon, yon bagay nan inivèsite? Ki konsèy ou gen pou yo? Sèl sa m ta di pou yo, pou yo ta aprann yon ti metye. Aprann yon ti metye pou yo ka itil tèt yo. Sidney, mèsi anpil. M panse se yon fyète man, m renmen sa. Ok, merci à vous. Enfòmasyon, analiz, repòtaj e entèvyou avèk Lifèt Nelson nan emisyon Enfo Plis. Chak samdi 4 è pou rive 6 è nan aprèmidi. Rale telefòn ou, branche emisyon Enfo Plis sou paj Hola Migrante a sou Facebook. Zanmi, nan Enfo Plis nou bay enfòmasyon men nou pa fè enfòmasyon.